Bonjou, bonswa, byenveni, pa bliye ke w sou chanèl Ruth Volcy Officiel. Si se pou la premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, m ap di w pa neglije abòne, aktive klòch de notifikasyon pou kapab jwenn chak videyo m ap poste sou chanèl sa. Mwen gen yon bon nouvèl pou nou. Mwen vin envite nou nan maryaj ke mwen pral marye. Mwen pa ka pa di nou sa paske se yon bagay ki vrèman espesyal pou mwen. Pafwa gen kèk jwa ke ou pa ka kache l pou kont ou. Mwen vin envite nou nan maryaj la e kè m, m pa konprann mwen, m an chalè paske mwen pral marye. Men m chwazi envite de twa moun nan maryaj la paske moun sa yo vrèman espesyal pou mwen. Maryaj la ou pap bezwen gen soulye, ou pap bezwen gen sandal paske se sou lamè m ap fè l. Tout envite yo ap bò lanmè a, y ap kapab kouri a pye lan dlo a, lan lanmè a. Sa vle di nou pap bezwen bagay pye. Mwen gen de jan ke m ap fè l, men m chwazi sa bò lanmè a pito paske m wè l ap pi bèl. Men m gen de twa kèk moun ke m bezwen envite. Premyeman, m ap envite frè Rama paske m pa konn si l konn pagaye kannòt, m pa konn si l konn bò dlo, men m ap envite l paske se li menm k ap pagaye kannòt la pou mwen. Se li menm ki pral pagaye kannòt la pou mwen. Annapre, m ap envite Vevou Kreyasyon. Se li menm k ap marenn maryaj la. Malgre fi sa, m pa konprann li. M pa konn ki nasyonalite l, m pa konn si se fransè, m pa konn si ayisyen li, paske dèfwa, m pa konnen, fò di mwen pa ka pale kreyòl, men kanmenm m ap envite l ladan. M pa konnen, kòm yo di tout Ayisyen tande fransè, petèt lè l pale y a tande, men se li menm k ap marenn maryaj la. E m ap envite Cooking, kòman non? Mezanmi, poukisa m pa bay chanèl nou yon non kote m kapab repete Cooking with Dawn? M pa konnen, yon dam ki konn fè manje, Cooking on the with Dawn, m pa konnen kòman l rele. M ap mete l avèk Atis Gran Manjè. Atis Gran Manjè ap ede l nan kizin nan pandan l ap prepare. Paske m pa ka pran nenpòt moun pou fè manje pou mwen, paske Cooking vrèman konn fè manje. M pa konnen, m pa konnen, men manje l yo tèlman gou, tèlman atire m lè l ap prepare yo. Anfèt, se li menm m ap pran ki pou fè manje yo pou mwen. M ap pran Menou Santé Plus k ap mezire tout vant moun nan maryaj la pou pa manje plis ke 2 kiyè diri, paske mwen pa gen anpil kòb pou m prepare, pou m bay anpil moun manje, pou manje rete fè gagòt. M ap envite Tatou Info Plus, non, Tatou Info 21, anhan, Tatou Info 21, avèk tout, avèk Maestro li, paske non chanèl sa yo, yo tèlman, genlè Wozo Production. Bon, youn ladan yo, m ap envite yo pou yo chase demon ki enpeche maryaj la fèt. Apre, m ap envite Dana, Dana Love. M ap envite l, se li menm k ap devan lan pòt la, k ap resevwa moun yo k ap antre a. M ap envite Sabrina Life pou tradi moun yo k ap pale anglè pou mwen nan pòt la lè y ap rantre, paske ap gen tout nasyon la. E se pa yon maryaj nenpòt reku. E m ap envite Ganmèl Magazine, malgre m wè zo bouda l yon ti jan chèch, men l ta byen souke kò l pou l ka fè moun yo ri, tankou pou l fè komedyen nan maryaj la pou mwen, paske maryaj la ap gen tout bagay ladan. E m ap envite frè Alphonse, frè Omè, frè Omè, frè Alphonse oubyen frè Omè? Panko. Kòman l rele menm? Frè Alphonse, frè Omè. M pa konnen, genlè e de menm moun nan yo ye. Tankou frè Omè m pa ka pa envite l nan maryaj la paske lè m ap rantre nan legliz la, l ap di, C'est l'amour qui. Tu me pleures, enchanté heureux. Ou wè nèg sa, m pa ka pa envite l maryaj la menm. Paske lè l ap bay solo yo, m renmen lè l ap bay solo yo. Kiyès ankò? Gen ankò wi mezanmi, pa m bliye moun yo. Hey! Bon, pwoblèm ki pase m pa janm ka chonje non moun yo non. Mezanmi, non moun pa site yo, na eskize m. Ok? Men, ya, men li konsa, m bezwen maryaj la konsa. Tout moun sa yo ke m envite a, nou ap la. Menm si nou pa an prezans, men n ap dirèk, n ap la konsa, men ni wè, nou pa bezwen soulye, ou pa bezwen sandal, w ap jis mete rad sou ou epi w ap kouri bò lanmè a, tant Rama ap pagaye kannòt la epi nou menm n ap kouri pou n al rankontre m avèk mesye a. Men pwoblèm ki pase, gon ti pwoblèm. M gentan gen fòmil maryaj la, m gentan gen tout moun yo envite men e mennaj la m poko jwenn. Ou pa bezwen bay volim, e mwen k potko pale.